pa m se Linda. Mwen se Black d'Haiti. Bon, sa w tande mizik. E mwen, e mwen chinwa. Ou dakò non? Misye jwe yon gran mouvman la fòm veye misye ak madanm mwen papa. Oh, ki mesaj sa menm? Sa pa madanm pa m nan? Apa l di m lakay kouzin li? Sa, se pa nan otèl li ye la? Wouyy. Wi, sa se nan otèl li ye vre. M ap tann li vini pou m poze l kesyon de sa. Kiyès sa k ap frape pòt la? Mèt kay la. Shit man, mezanmi gad kòman kounye a li pull up sou mwen epi m pa gen anyen menm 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 epi yo kanpe m nan travay. Bon kisa m pral di ansanm avèk li? Kisa m pral di avè l? Shit man. Kisa m pral di avè l? M oblije m al m ap ba l yon bout pawòl m wè sa l pral di m. Li ka asepte ansanm avè m. Shit m ap gade mwen. Pòt la ouvri wi, ou mèt antre wi. Mwen anfòm wi, ou menm? E banm diw non menn, sak pase w la menn? Jodi a m kwè nou 2 wi menn. E map tann ou depoze kòb la pou mwen sou mwen, sou kont mwen menn, ou pa fè sa, sak pase? Sak fè m pat gentan depoze kòb lan pou ou, yo kanpe m nan travay mwen epi m pa gen anyen epi m pa wè sa pou m ta fè. Se sak fè m pat ko depoze kòb lan pou ou. Bon kote l mete telefòn sa Letènèl? Kalalou zanmi pa m! Sa gen, sa gen? Ah monchè Kalalou e mwen menm monchè kolòn sa k ap fèt frè m? Sa k ap fèt menm ou poze w menn? Ah m poze m lakay la la. Monchè mwen jis rele w pou m di w konsa sa w te di m fè a menn ou te di m voye foto a bay mari ti dam nan. Monchè m fè sa a frè m. E vre menn, ebyen sa bon wi papa e sa m te bezwen pou te fè menn. M fè sa wi kolòn. M renmen sa, m renmen sa, ebyen sa misye di w, misye poko di w anyen. Atlè travay mwen a fè atlè. E poukisa jodi a ou vin pi ta pase toujou? Te gen anpil blokis wi nan lari a patwon. Lè di se sakrifis mwen fè, se taksi m oblije pran an patwon ki fè m rive la alè sa patwon. Men m ta rive pi ta wi patwon. Travay mwen an patnè m. Li gon lè l kòmanse, li gon lè l fini. Patwon, wa eskize m, pwochèn fwa ma fè l pi bonè. Patnè pa m, travay m gen la, m te di w konsa m t ap pran travayè, ou te di m konsa ou gen pou te fè tout travay ki te andedan an la. E valè travay mwen m gen andedan an la, m bezwen rezilta an la pandan yon semèn nan la. Antoulèka, gade pou wè sa w ka fè, paske m bezwen travay la byen rapid la, paske avan semèn nan fini la, m gen pou m sòti. Ok patwon, m pral chanje, m pral gad sa m ka fè patwon. Ok patwon, mèsi. Men sa m gen pou m wè avèk yo kanpe w nan travay ou menn. Mwen se e kòb kay mwen m vin touche men ou konnen depi lè kay mwen fò m touche l. M pa gen pou m wè avèk ni yo kanpe w nan travay ou ni ou p ap travay ankò. Sèlman m konnen m bezwen kòb mwa travay mwen. Mwa kay mwen, digo. Ok? Di m non, sa n ap fè? Sa n ap fè? M pa ka tann ankò men ou konnen m gen bank pou m peye, m gen anpil bagay pou m regle menn. Ebyen patwon, pran yon ti paspouki pou mwen, se pa ba ou m pa ta ba ou l non men m ta renmen pou ta pran pou m ta pran yon lòt dèle ansanm avè w pou ta retounen vin chèche kòb lan. Ebyen ou ka pran yon ti pasyans pou mwen paske ou konnen yo kanpe m nan travay lan, se pa peye m pa ta gen nen pou m ta peye w. M ta swete ou ta pran yon ti dèle pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm non, m konprann ou. Yon ti dèle pou ou, pa vre? Wi. Bon, yon ti dèle, ok. E dèle a konbyen tan? Konbyen tan l ap ye? Apre yon semèn ou ka retounen. Apre yon semèn ankò, ya, paske m konnen m ap gentan jere sa byen rapid. Ok, yon semèn. Wi, apre yon semèn. M vin la, m pa jwenn kòb lan, w ap deyò. Ok? La m pa pral nan ni ba w chans ankò, ni yo kanpe w nan travay, m pa pran okenn pawòl ankò. Ok? Nou fini? Wi, nou fini. Shit, man. Kounya, mesye, kisa m pral di? Bon, kounya menm fè l ban m dèle apre yon semèn pou l retounen ankò. Bon, kisa m pral di ansanm avèk li? Pou jan m wè a la, m wè bagay yo vin pi rèd pou mwen. M ap chèche travay, m pa ka jwenn. Men kisa m pral fè? Bon, fwa sa, m genlè pral deyò. Se sèl Bondye ki ka ede m nan ka sa. Monchè, misye te rele m men m pa pran apèl la menm. Pase ou konnen, m pa rekonèt mari l, li te jis di m konsa telefòn nan e nan men mari l li toujou ye, paske li itilize telefòn nan pou li menm avèk mari l. Kounye a m kreye fason sa, e konsèy ou te ban mwen an tou, depi m voye foto a bay misye, relasyon ap kraze, men ou menm, kounye a bagay yo sou do la, m poko konn kòman sa ap ye menm. Mande pou voye foto a, e pa manti monchè, e pa manti. Non, sa w fè a li bon man. Relasyon ap kraze vre man. E poutèt sa m te di w konsa, e poutèt sa m te di w konsa n ap mare, e poutèt sa m te di w konsa n ap mare plan an konsa, w konprann non? Ayiti pou n te ka jere may la konsa, w konprann? Oh, pa gen. Hey, gade, tout fatra sa yo a. Wè. Fatra sa yo non la. Li gentan pale w, se anpil travay li ye la. Pa gen pwoblèm, patwon, pa gen pwoblèm. Se pou sa fè m te di w konsa m t ap pran yon lòt travayè, ou te di m konsa non, ou t ap ka fè tout travay yo. M ka fè tout patwon, men kòb m bezwen patwon. Pase yo konn vann mi an patwon, Ayiti deja patwon, fò nou voye kòb ba yo patwon. Konn lavi nan Sendomeng, lavi nan Sendomeng pa fasil, fò pase mizè patwon. Wè seramik sa, w ap ede m ansanm avè lòt yo la, avan pou yo parèt. Pa gen pwoblèm patwon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patwon, m ap fè tout. E ou menm nonm sa, kòman, e kouche tout lasijounen ou pap chache travay, ou pa pral chache travay pou travay? Men cheri, konsa menm bebe ou aji ansanm avèk mwen bebe. Men se pa konsa ou ta aji ansanm avèk mwen cheri. Bon m di w, mwen sòti m al chèche travay. Mwen pase yon premye kote, mwen jwenn yon patwon, m ap pale ansanm avèk li, mwen tèlman di l mwen bezwen travay. Pou tèlman m ap pale ansanm avèk li, patwon an vrèman ta renmen konprann mwen se vre, men gen yon lòt travay ki tèlman sou moun sa travay a fè se pouse l pouse m. Patwon, ki travay li pral fè patwon m pa ka fè? Patwon m pa konnen m fè tout travay li la. Patwon, ou mèt ale, ou mèt ale, m pa. Tèl ou wè pouse l pouse m nan, ou wè si m pa t si m pa t si ou pa t konn bon m manje, m pa t ap m pa t ap ka kanpe dyanm. Bon wè si ou pa t konn byen byen pran swen m, se tonbe m t ap tonbe cheri. Dezyèmman ankò kòkòt, mwen pase yon kote, mwen wè yon lòt ayisyen ki kanpe, m ap pale kreyòl ansanm avèk li. Ooh, se e bagay pou ta wè cheri, e bagay pou ta wè bebe humm. Ya, m ap pale kreyòl ansanm avèk li, m di l konsa mwen bezwen travay, tout sa m di l an kreyòl li pa ka tande sa m ap di. Ay cheri, ay di nenpòt mouvman ou bezwen ankò ou ka toujou rele m, ou konprann? Alèz, alèz, alèz. Monchè, e m te jis rele w pou m te, m te jis rele w pou m te felisite w man, konpliman wi frè m. Lakay la m ye la papa, yo pran kouran la kounya on kote m chita la swe m ap swe sèlman, yo pran kouran frè m. A ben sa kolòn e sa m pat ka pa felisite w pou sa w te fè a pou mwen an menm. Ebyen, n ap toujou pale, a vle di ke m ap gad kòman sa ap ye. Alèz, alèz, pa chalè mwen. Ou gentan konnen blòd pa mouri depi lontan. Ebyen, ok, n ap ale. M ka pa esplike misye sa l fè pou mwen an non, paske m pa yon moun ki engra mwen menm. Yo, gade, m gen pou sòti la. Ou wè, sonje m te pale w pou bwa sa a, wa? Antoulèka, kontinye travay. M ap sòti la menm ke, menm pou wè m poko vini, depi lè w rive, mèt ale. Ok, patwon, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap vini. Patwon. Sa patwon an fè la mesye? Patwon an touye patwon. Patwon an touye patwon. Sa e travay pou fè nan 3 mwa. Ou pa ka di m fè travay sa nan yon semèn. Pa gen. Ebyen, ti jèn k ap travay nan Sendomeng yo pa bezwen kòb pou yo voye ba fanmi yo. La, mwen, m sa vle la, gen resi gen retou m vin ladan l ankò. Ase mwen m bezwen kòb, timoun mwen yo bezwen kòb, fò yo al lekòl, fò yo manje, fò yo bwè. Donk, kite travay ki ala, m ale mwen, m ale. Mwen kwè m ap jwenn machin nan sa a. Si m ap jwenn machin. Patron ap fè yon kòb la mezanmi. Sa m fè la? Si m fè machin nan mezanmi. M ap rele yon kou bèl mwen menm. Yon bèl mwen paske. Gade non. Ok. Waw, bon m ale men. M al pran machin nan pi devan paske bè a poko ap rive la non, bon m ale. Cheri, di m non bebe, ki jan de foto sa yo ye la bebe? Ki jan de foto sa yo? Ou pa ka menm peye kay, ou pa ka peye bil moun wap vin fè jalouzi pou moun. Sa wap vin dim la m pa bezwen konnen non, ou wè yon foto? Men cheri sa m wè se nan otèl ou ye bebe, se Sa pa mele m, sa pa fich mwen anyen, sa pa regade w, lè w ka okipe fanm, lè w ka okipe fanm wap fè jan de jalouzi sa yo. Tout sa w ap di m yo la, sa se brimad, pa gen youn ki antre nan kràn mwen. Dayè desizyon m, depi moun nan p ap travay, plas ou pa la. Dayè pran malèt ou, bon m kòmanse fè sa pou ou paske ou ka santi w jennen, pran malèt ou, men malèt ou, men. Kòmanse mete w deyò, kòmanse soti pou mwen, ban m lè vin, vin pran yo, mete w deyò, mete w deyò nan kay la mwen, tanpri silvouplè mwen. W ap konn si m serye. W ap konn si m serye, ou pa ka peye kay, ou pa ka okipe m, ou pa ka fè anyen nan kay la, mete w deyò, desann, desann mwen, desann, mete w deyò, deyò, leve, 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 deyò, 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 leve, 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 m pa bezwen konnen, leve, leve. Ale, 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 deyò, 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 Konsyans non cheri, fò w ta gon ti konsyans tou cheri, pou jan nou ta byen viv bebe, oh. M pa bezwen konn sa w ap di m nan, ale, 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 ale. Yo kanpe m nan travay la cheri, poutèt sa ou gen, m te gentan pa t ap fè anyen pou ou cheri a. Ale cheri, ale, ale, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, deyò, deyò, deyò. Moun nan p ap travay, li p ap leve, li p ap leve, lejè kouche tout lasent jounen, epi kounya l ap vin di w fè pa l fè sesi. Deyò, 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 deyò.